Nan non tout ekip Fondasyon Pauline Volcy Jean Simon, mwen vle di mèsi ak tout moun ki te patisipe nan selebrasyon fèt drapo a 18 me 2021 an. Mèsi ak tout dirijan nan vil Senmak ki te kolabore pou bèl selebrasyon sa a te ka posib. 18 me se yon dat ki enpòtan nan listwa nou, yon jou ki senbolize libète n, kouraj ak rezistans zansèt nou yo. 18 me 1803, 18 me 2021, 218 lane depi nesans drapo nou an. Jou 18 me 1803 sa a, fondatè endepandans nou an, Jean Jacques Dessalines, te chire drapo fransè a, retire pati blan an, katrinflon, koud de moso ble ak wouj la ki vini ba nou drapo pa nou an nan vil Akayè. Yo te voye yon mesaj klè bay tout kolonizatè yo, bay tout opresè yo, yo p ap esklav ankò. Yo te prefere mouri si yo pa ka viv lib. Yo te deside pou yo granmoun lakay yo, gen pwòp drapo pa yo. Yo te rive defèt lame fransè a, ki te lame ki pi pwisan nan epòk sa. Jodi a, aksyon prezidan fransè a, Emmanuel Macron, fè nan semèn sa ki sot pase a, ba nou a reflechi. Kote li chwazi pou li onore Napoléon Bonaparte, yon bagay anpil prezidan avan l pa janm fè. Yon nonm ki retire lavi anpil zansèt nou yo ak anpil lòt moun, yon kolonyalis, yon tiran, yon opresè, yon kriminèl, li chwazi pou li onore l. Kisa l ap onore? Kantite nèg nwa li detwi? Si nou vle konprann aksyon li an, n a konprann. Se poutèt sa li enpòtan pou n leve drapo pa nou an wo, pou nou eksplike timoun yo listwa drapo sa a, se pa kado yo te fè n, san zansèt nou yo koule pou li, yo menm peye pou li. Se nan menm motif sa a nou te chwazi jou sa a, 18 me, kote yon fòs fè nwa kouvri peyi n, pitit peyi ap pase drapo anba pye, anpil nan yo prè pou vann li ak peyi etranje, anpil nan yo ap kraze brize sèlman pou yo jwenn pouvwa, pou enterè pèsonèl yo. Men nou pa sipoze pèdi lespwa. Menm jan 18 me 1803 te pote lespwa, se konsa 18 me 2021 pote lespwa pou tout Ayisyen. Pou nou chante libète nou ankò. Pèp Latibonit la montre lè gen tèt ansanm, lanmou pou peyi n, nou kapab fè bèl bagay. Jou sa a, gen anpil kote ki pa t ka selebre fèt drapo a. Men nou menm nan vil Senmak, ak tout popilasyon Latibonit la te fè diferans, nou selebre drapo nou an. Ansanm nou te reyini vwa nou, fòs nou pou nou voye yon mesaj bay tout opresè yo, tout kidnapè yo, tout politisyen koriptè yo, tout moun k ap itilize lajan yo pou yo detwi peyi a, ak klas komèsyal kriminèl la. Nou vin di yo ke lanbi an sonnen yon lòt fwa ankò pou n rasanble tout pitit peyi a, tout nèg mawon yo, egzile fòse yo, pou n di Ayiti p ap peri, Ayiti ap leve kanpe, batay liberasyon nou an pral kòmanse. Malgre tout sa y ap fè, jou a rive, misyon kraze brize a, peze souse a pral fini, manda yo bout. Nou bouke, sa pa ka rete konsa, fòk sa chanje, fòk revolisyon an fèt, kanpe goumen, kanpe goumen pèp ayisyen. Jodi a nan non Lanbiy Demokratik pou Chanjman, kòm sekretè jeneral pati sa a, ki se yon pati politik ki fèt pou pèp la, ak pèp la, mwen vin di nou peyi n ap reve a pa enposib, nou ka gen yon Ayiti bèl e ki byen òganize. Nou konprann se move jesyon Leta ak move politik ki mete peyi nou an la. Men bon politik ka retire n. Yon plan devlopman pou pwochen lane yo, avèk patisipasyon tout pitit peyi a san esklizyon, ka mete n sou chimen devlopman n ap chèche a. Leve drapo nou wo, fè tout moun sonje e konnen nou se yon pèp lib. Nou p ap pran kolonizasyon degize y ap ba nou an. Depi plis ke yon syèk, monopòl ekonomi peyi a nan men desandan siryen ak arab yo. Se tankou zansèt nou yo batay bay chwal galonnen. Moun sa yo, listwa fè nou konnen depi enterè yo menase, y ap kreye tout sòt latwoublay pou yo ka kenbe monopòl ekonomik lan. Se yo ki finanse kanpay politisyen yo. Yo mete prezidan, yo desann prezidan. Yo itilize menm pitit peyi a pou detwi ak kraze peyi a. Anpil nan pitit peyi a yo mete yo deyò nan estrikti politik ak ekonomik peyi a. Yo egzile yo. Mesyedam sa yo gen kontwòl Leta a olye Leta a gen kontwòl yo. Yo pa sou pouvwa, men se yo menm k ap dirije. Yo se vrè enmi pèp ayisyen. Yo se enmi nasyon an. Pèp ayisyen, nou bezwen yon pati politik ki ka reyini Ayisyen ki kapab yo, ki renmen peyi yo, ki p ap vann konesans yo, nanm yo ak klas komèsyal kriminèl sa a ki anpeche peyi a vanse. Plis ke 80 pousan richès peyi a nan men gwoup minorite sa a. Nou bouke! Sa pa ka rete konsa. Fòk sa chanje! Fòk revolisyon an fèt! Kanpe goumen! Kanpe goumen, pèp ayisyen! Leve drapo nou pi wo! Fòk nou defann drapo sa a! Libète nou an danje! Nou ofri w Lanbi Demokratik pou Chanjman ki ba nou yon platfòm pou nou reyini n, pou nou konbat ansanm pou nou reklame peyi n, eritaj zansèt nou yo kite pou nou, kote se lòt moun ki refijye yo nan peyi a k ap jwi de tout privilèj yo. Men pitit peyi a, se nan tè etranje pou yo ale pou yo ka fè pwogrè. Yon pati politik k ap pwomèt pèp la ke li p ap pran lajan kanpay nan men klas komèsyal kriminèl sa a. Yon pati k ap finanse ak pèp la, pou pèp la. Yon pati k ap defann enterè peyi a ak pèp la san limit. Ann rasanble pou n chanje peyi n. Kanpe goumen! Kanpe goumen, pèp ayisyen! Nou konprann nou genyen yon Leta iresponsab. E nou menm? Kisa nou fè pou n ede peyi a? Anpil moun di yo pa nan politik, epi se politisyen enkapab, san konsyans, vandè peyi k ap mennen nou e ki lage peyi a nan twou kote li ye a. Nou bezwen bon jan politisyen konsyan e konsekan k ap fè bon politik pou mete peyi a sou ray devlopman. Lè a rive pou n delivre peyi n, pou n sispann plenyen ki p ap chanje anyen. Entegre w nan yon estrikti politik, mete men nan pat la pou chanje direksyon peyi a pran. Ki moun n ap ret tann ki pou fè l pou nou? Enterè Etazini, Kanada, Lafrans se pa enterè Ayiti. Se nou, pèp ayisyen ki pou devlope peyi nou. Gade kòman peyi vwazen nou fè l, kisa ki fè nou pa ka fè l tou? Menm teritwa, menm klima, sèlman diferan politisyen. Ann chanje klas politik sa pou yon lòt Ayiti. Manda moun sa yo fini. Yo kraze ase. Yo divize ase. Yo vòlè ase. Yo vann peyi a ase. Yo lakoz koripsyon ase. Yo pase drapo a anba pye yo ase. Se nou menm pèp la ki bay pouvwa. Se nou menm ki pou retire moun sa yo sou sèn politik la. Konnen lanbi a pou tout nèg mawon yo reyini nan pye manman yo Ayiti. Pou n rasanble pou n chanje peyi a. Peyi a malad nan tout kò l, timoun pa ka ale lekòl, pa gen travay, lavi chè, pwofesè pa ka anseye, ensekirite ap vale teren, anpil sèvo ap kite peyi a. Peyizan pa ka plante, anpil moun nan dyaspora ap mal viv nan peyi etranje, biznis pa ka fonksyone, jenès la san espwa. Leta ap sèvi klas komèsyal kriminèl la. Si nou pa revòlte, sèke nou aksepte ke nou pa moun. Nou aksepte livre peyi a ak yon minorite ki vle trete n tankou bèt, k ap divize n pou yo renye. Si nou pa revòlte, nou aksepte nouvo fòm kolonizasyon sa a nan peyi a. Lanbi an sonnen pou pitit pitit Desalin yo ak pitit pitit Petyon yo mete tèt yo ansanm pou delivre peyi a kont tout fòs enteryè ak eksteryè ki anpeche nou vanse. Zansèt nou yo ap kriye kote yo ye a. Zantray pèp la ap koupe, nou pa kapab ankò. Twòp san koule, twòp vyolans nan peyi a, twòp grangou, twòp mizè. Fòk sa fini. Menm jan zansèt nou yo te di sa, se swa yo viv lib oubyen yo mouri. Jodi a n ap di se swa nou viv tankou moun oubyen nou mouri. Sonnen lanbi a, konnen lanbi an, jou a rive, ann rasanble pou n chanje peyi a. Liberasyon Ayiti n ap mande. Sa pa ka rete konsa. Fòk sa chanje, fòk revolisyon an fèt, fòk nou kanpe goumen. Kanpe goumen pèp ayisyen, Ayiti p ap peri, Ayiti ap leve kanpe. Ke zansèt nou yo voye je sou nou pou n ka mete tèt nou ansanm pou n sove peyi a. Se pou Granmèt la ba nou pwoteksyon, pou move zanj pa detounen nou sou wout devlopman an. Ke Granmèt la pwoteje peyi a ak tout pèp ayisyen. Tou sa k gen faktori. Yo blan, yo ble, yo gri, ma. malere ap redi pou labèl vi fleri. Avantaj pa pou li. Se sa yo di jodi, kou l fè yon blòkini, tout tray gen pou l fini pou.